Nina li p ap viv ankò depi le 17 mars. Nina, aprè yon gwo lit avèk maladi kansè san sa a, li sot fè yon operasyon. 14 jou aprè operasyon an, Nina li fè yon enfeksyon nan poumon ki pote li ale. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Stevenson Pierre, moun ki abitye gade videyo mizik Nina yo konnen m sou non Stevo XP. Se mwen menm ki pwodisè Nina, se mwen menm ki fè videyo, ki pwodui mizik pou Nina, se lakay mwen Nina anrejistre mizik li. Brèf, mwen p ap ret anpil, se jis pou m pataje yon ti enfòmasyon ansanm avèk nou. Depi te gen enfòmasyon sa k ap sikile sou entènèt la, e moun pa bouke rele m. Chak jou, lannwit kou lajounen, m ap resevwa apèl, nou ka wè mwen pa dòmi. Telefòn mwen ap sonnen, moun ap ekri m sou paj YouTube mwen ki se Detay TV, sou Instagram ki se Detay TV, tout moun ap kontakte m, mande m enfòmasyon. Malerezman, mwen te toujou di nou mwen pa kapab pataje ankenn enfòmasyon avèk nou, jiskaske mwen te chita pale ansanm avèk papa pitit Nina. Alò, jan m te pwomèt nou an, moun ki te fache kont mwen, ki rele m, ki mande m nimewo telefòn Nino, mwen di nou m pa ka ba nou l lan, m pa kapab fè l. Nino se yon timoun, mwen pa ka annik ale m al ba nou nimewo telefòn timoun nan. Epi bon, papa l tou, nan konvèsasyon nou genyen jodi an, li pa dakò pou m bay moun nimewo telefòn pa l, non pli nimewo telefòn Nino. Brèf, e moun ki toujou gen dout yo, ki toujou ap ekri m yo, ki toujou ap rele m yo, m ap konfime nou a 100 pou 100, m pa vin fè videyo sa la pou m fè buzz oubyen chèche view. Kòm mwen te pwomèt tout moun, m ap fè sa. Wi, Nina, li p ap viv ankò depi le 17 mars. Nina, aprè yon gwo lit avèk maladi kansè san sa a, li sot fè yon operasyon. 14 jou aprè operasyon an, Nina li fè yon enfeksyon nan poumon ki pote li ale. Moun ki t ap mande m èske yo kapab kontakte papa ti Nino. Moun ki t ap mande m kòman Nino ye. Nino li la, li ansanm avèk papa l, li byen. Ok, ok, e l ap travèse yon sitiyasyon ki konplike. E Nino se yon timoun, men l konprann anpil bagay. Men li la, gras a Dye, mwen pale avè l la prèske chak jou. Ou konprann? Epi, mwen pale ansanm avèk papa Nino. Moun ki anvi voye yon seri de kat oubyen voye jab flè. Mwen te poze papa Nino kesyon sou dosye sa a. Li te di m, bon, paske fòk se lakay li, adrès li, pou bagay sa yo rive. Li te di m non, se sèl moun ki genyen, li gen abitid pale ansanm avèk yo sèlman, ki kapab voye jab flè oubyen voye kat oubyen nenpòt èd la. Nou konprann? Bon, lòt bagay, se ke poko gen yon dat fikse pou fineray Nina. Paske jiska mentnan, gen yon seri de etid, envestigasyon k ap fèt sou kesyon lanmò Nina Maïcha. Ekskize m, moun ki te mande m nimewo telefòn Nino, mwen te di nou m pa ka ba nou l lan. E nou fache kont mwen menm, ekskize mwen. E Men mwen panse si nou fon ti panse, nou kapab jwenn repons lan ak tèt pa nou. Poukisa mwen pa vle bay moun nimewo telefòn nan, keseswa ni telefòn papa l, ni telefòn li menm Nino. Ok? Jodi a mwen konfime l ansanm avèk yo, ansanm ak papa a, li pa vle m bay nimewo telefòn. Ok? Alò, mwen te vle pataje ti enfòmasyon sa ansanm avèk nou, vit fè. Epi m ap mete nou okouran de dewoulman sou fineray Nina Maïcha. Nou pèdi yon gran fanm, se yon sòlda ki t ap goumen avèk lavi, ki t ap goumen avèk maladi kansè de san, ki malerezman pote l ale. E tanpri, m ap mande yon seri de moun yon sèvis tou. Nina p ap viv ankò. M pa wè rezon pou yon seri de moun ap poste yon seri de, fè yon seri de kòmantè. Moun nan mouri deja, mezanmi. Poukisa nou pa ka kite nanm ni repoze an pè? M monte sou Facebook jodi an la, mwen ap swiv yon seri de bagay moun poste, mezanmi. Poukisa? Tifi a gentan mouri deja. Kite nanm ni repoze an pè. Ok? Tanpri. Epi moun ki ap fè pwomosyon sou paj Facebook. Abòne avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt la.